Bonswa, salut oubyen bonjou, sa pral depan de lè ou pral gade ti tèt videyo sa. M gen kèk tan m pa pase lage yon ti videyo pou nou. Kòman nou ye? M swete ke nou anfòm. Jan nou konnen ni an, non pa mwen se zanmi w, konfrè w, Benito Exar. Mwen byen kontan avèk anpil moun ki toujou pran tan yo, yo like videyo m yo, yo pataje l avèk yon zanmi yo e yo kite kèlke kòmantè ki pou fè nou plis ankouraje jis, padon, pou nou travay pi plis toujou. Nou pa gen ankenn pwoblèm. Men, mwen gen yon ti mesaj m vle fè pase jan m konn abitye fè l la. Ki mesaj li ye? Gen yon lè k ap rive daprè analiz mwen fè gramatikal lojikman, gen yon lè k ap rive Ayisyen p ap ka vwayaje ankenn kote menm nan mond la. Ok, ban m redi l pou nou ankò. Gen yon lè k ap rive, Ayisyen parèy mwen yo p ap ka vwayaje ankenn kote k nan mond la. Sa k fè sa? Ban m esplike pou nou. Ayisyen an ta vle ke lè l rive nan yon peyi, fò l fin rive yon sèl kou. Depi l rive, fò l ta jwenn kòb, fò l gentan rive yon sèl kou. Poutèt swa ke l wè lòt moun k ap byen mennen, epi tou lòt ide k nan tèt yo se Etazini Damerik, se la yo ale. Ban m di nou sa k pase. Tankou gen Ayisyen ki te Brezil, byen pwòp. Yo kite Brezil, yo pran refijye, yo antre Chili. Gen ki te Chili byen pwòp. E yo wè Chili pa bon, yo antre Brezil. A vle di se len antre a lòt. Len antre a lòt. Youn al bò sa a, lòt al bò sa a, etsetera. E tou dènyèman la, m ap gade nan yon notis ke, notis yo di an espanyòl, pou ti gade nan yon nouvèl, kote ke yo arete 21 moun ki t ap soti, ki t ap soti Brezil, d'une manière illégale, ki t ap eseye antre pa Chili, men yo te fè eskal yo e Bolivi. Bolivi a, nou konnen se fwontyè li ye, pou yo te pase de Bolivi, de Bolivi pou yo ta rive Ikike. Ikike a se yon vil li ye nan nò peyi a, tou pre a Bolivi. Lè w rive Ikike, byen si w ap peye, si se sou avyon ou prale, w ap peye, w ap fè 2 zèdtan edmi anlè pou rive nan Santiago ki nan vil la. Si se sou machin, w ap fè kenpòt konbyen tan ap kouri machin. M konn vil Ikike a trè byen. Ok. So, se pa sa m vle di. Men, gen de fwa, Ayisyen an kite Chili, Chili a l te byen nan bon ti travay li, li kite Chili, l ale yon lòt kote, ale Brezil. Lè l rive Brezil, li wè Brezil pa bon pou li, li pran yon lòt kote avanse. Mezanmi, ban m di nou, lè n rive nan yon peyi, nou chache pou n adopte, pou n gen sistèm peyi a, pou n konn kisa k ap bon pou nou. Men pa moute desann. Kote w ye a, si se pou w gen fè kòb w ap fè kòb la. Si e la pou Bondye beni w tou, Bondye ap beni w la. Tan m di nou, pa kouri moute desann. Lèfini tou, anpil Ayisyen parèy mwen yo kite anpil move imaj kote yo pase. Egzakteman, kote m ap viv la egzakteman. Gen yon seri de premye Ayisyen ki te la, ki kite anpil move imaj. M pa bezwen resite move imaj yo, nou konnen yo deja. Nou konnen yo deja. E tankou nan imigrasyon, tankou lè w al regle afè papye, gen anpil Ayisyen tankou moun ki vin dèyè yo, tankou yo di yo, an espanyòl yo di Kongo, oubyen yo te ka di moun ki fèk vini, dyaskòm, a konsa m kwè yo di l an anglè. O, ki mo a? E Ayisyen sa yo, lè yo vini tankou yo te ba yo 2 jou, ki se madi avèk jedi, lè sa yo menm pou yo ale depoze papye. Monchè, Ayisyen yo goumen devan tout lòt nasyon. Yo vini yo goumen, lè yo wè konsa Ayisyen ap goumen, yo fèmen sa. Yo fèmen ni, yon premyè fwa. Yon dezyèm fwa, yo retounen ankò Ayisyen goumen ladan ankò. Sa pa yon bèl imaj. E lè yo rive nan imigrasyon ankò, m kwè, nan imigrasyon, lè w rive pou a mitan, a vle di si w te gen yon nonb de tan, lè ou te antre a, lè w ap fini, ou ka sipoze met tan paske w poko legal nan peyi a. Lè Ayisyen rive la ankò, Ayisyen fè yon pakèt bri, Ayisyen goumen, fè pakèt bri. Monchè, si se konsa Ayisyen yo kontinye fè l, mond la ap kòmanse konn ki jan de moun nou ye. Depi nou rive yon kote, nou pa rete n ap rete la. Sèlman nou te annik vini, apre sa, nou pran d'une façon inegal, nou pati n ale lòt kote. Imaj sa a pa bon pou lòt moun k ap vin dèyè, imaj sa a pa bon pou nou menm. Paske si tout kote nan mond la vin gentan konnen ki jan de moun nou ye, menm ke lakay yo vin louvri, yo p ap kite pou nou ale la paske nou pa bay yon bèl imaj. Nou pa bay yon bèl imaj. Mwen menm konsèy, se sa m rale mennen vini m vle di, chak grenn Ayisyen, Ayisyèn mwen yo, nou sispann vwayaje tankou moun fou. Esepsyon an se moun fou nou te ka di. Tankou moun ki fou, loco an espanyòl yo di, pou moun nan pa konn kote l prale, lè l rive ki jan de kòb ki itilize nan peyi a, etsetera. Li pa bon, li pa fè sans. Lè n ap vwayaje, chèche byen konnen lè w pral nan yon peyi, ki kòb yo itilize nan peyi a, sou di fason, sou inegal, ki jan moun ap fè ka pou yo ka jwenn papye. Paske fò w gen papye nan peyi kote w ap viv la pou w ka egal, pou w ka fonksyone. Menm ke gen yon work permit, menm jan yo di la, menm ke yon pèmi de travay, ou sipoze genyen pou w kapab fonksyone. Se ti videyo sa m te pase lage pou nou apremidi a. M gentan salye chak moun ki pral pèdi tan yo, ki pral gade, e m kwè ou p ap pèdi tan, w ap jwenn kèlke choz w ap aprann, ki pral gade videyo sa, m gentan di nou mèsi, w ap pataje l avèk yon zanmi w, w ap like, w ap abòne, w ap pataje l nan gwoup yo pou nou, konsa w ap fè nou favè sa a, jis nou menm n ap kontinye travay pi plis toujou. Paske jan m te di a, m la pou konsèy chak moun, pou m ede chak moun, chak grenn Ayisyen, Ayisyèn. Chanèl la se chanèl nou, se Benito Exa. Dakò? Babay tout moun. Se te yon plezi. M gen kèk tan m pa pase wè nou. Jodi a m te pase pou m lage ti tèt videyo sa a. Nou deja di bon wikenn tout moun. Si w ap kondi, pa bwè. Si w ap bwè, a kondi. Dakò? Wikenn li ye. Bon wikenn tout moun. Babay tout moun. Se te zanmi w, konfrè w, Frè Benito Exa. Pa bliye abòne non. Epi toujou abòne pou w ka jwenn so videyo.